timoun nan rive nan 4, 5 mwa, fò l konn fè sa. Lè l gen 8 mwa, 9 mwa, 1 an, fò l konn fè sa. Lè l gen 1 mwa, 1 an, 1 an edmi, 2 zan, fò l konn fè sa. Se sa k devlopman, milestones ke timoun nan dwe meet. Mwen, lè m rive nan tèl bagay, fò w fè sa. Nou genyen, n ap ba w sit sa yo, babynavigator.com, baby, B-A-B-Y, N-A-V-I-G-A-T-O-R.com, babynavigator.com, bay tout bagay yo de jiska 2 zan, chak kote timoun nan dwe ye pou l devlope. Baby Navigator. We have, let me look, give me one second. We have Pathways, pathways.org. Please, ale chache bagay sa yo, ok? Pou nou kapab ede timoun yo. Nou genyen, yo bay health information, yo bay developmental bagay, devlopman, skills, kote yo montre w menm jwèt pou achte pou timoun nan jwe. Pa, tanpri, jwèt w ap achte timoun yo, achte yon jwèt kote pou yo reflechi, pou yo bagay. Pa annik lage lapoupe pou vire w fini. Pa kite l gade televizyon plis ke pou gen timoun yo gade TV 5, 6 èdtan, 7 èdtan pa jou. No! You have a child, you need to raise the child w al travay, fè si ke kote w mete timoun nan, si se nan daycare oubyen w ba l yon moun pou kenbe l, ke moun nan pa lage l nan TV sèlman. Lè w fin fè ti, si se paske ou bizi w ap fè manje, li ka gade televizyon nan moman ke w bizi w ap fè manje, w ap fè yon bagay. Menm kote w fin fè manje, w fin bagay lan, please, play with them, talk to them, si ke w gade yon bagay nan TV, head, shoulders, knees and toes, knees and toes, the itsy bitsy spider, li fin gade yon bagay nan TV, li fin gade li, ou pause TV an, stop TV an, kounye a la ou fè timoun nan pratike sa l sot wè on TV. Now, ou pa chante chan an kounye a, non? Oh, now, oh, head, shoulders, let's do it. No. Now, sa w sot aprann nan, montre m kisa l ye. Show me your nose. Where is your eyes? What is this called? Se yon egzanp m ap ban nou. Koulè. Li fin gade yon koulè, li fin gade Cocomelon. Okay, the kid watches Cocomelon for 3, 4, 5 hours. That's not good. Yo, rechèch montre ke lè timoun nan gade TV pou tout tan sa yo, li fè devlopman langaj yo, speech yo, an reta a 49%. You see how high this is? 49%. Their speech and language development can be delayed by that. Timoun nan dwe genyen interaction, social interaction with someone, not with the TV. Sa k ap fèt lan, TV an bèl, animasyon an bèl, so TV an, li jis arete. Animasyon an bèl, li jis, li kapte bagay lan nan tèt li, but li pa mete l deyò pou l fè aksyon expressive now, de sa l sot gade a. Ok. Kounye a la, how does child development relate to ABA? Ok. En un mot, an jeneral, nou pral ba w yon ti bagay epi nou fini, wi la, nou pral pran kesyon. Yeah, paske li pral lè pou nou wrap up. Wi, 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 nou pral pran ti kesyon rapid. Ok. Ok, aplikasyon nan ala, nou pral li yon ti bagay pou nou. Aplikasyon nan analiz konpòtman ABA, Applied Behavior Analysis, yo jwe yon wòl enpòtan nan domèn devlopman yon timoun. Mwen di nou m se yon developmental specialist, men kòman developmental specialist lan avèk behavior analyst la, kòman yo travay ansanm? Kòman sa yo travay avèk, menm avèk social worker? Kòman sa yo travay avèk mental health counselor? Kòman sa yo travay avèk psychologist? Kòman tout bagay sa yo travay ansanm an domèn? Ok. So, aplikasyon nan analiz konpòtman, ABA, Applied Behavior Analysis, ok, yo jwe yon wòl enpòtan nan domèn devlopman timoun. Se yon apwòch syantifik nan konprann konpòtman ak aprantisaj, e li souvan aplike pou ede timoun yo ki gen dezòd devlopman, tankou dezòd nan spektwòm otistik la. E men ki jan kounye a la, e nou fè yon lyen ansanm, tout moun sa yo m sot site a, kòman nou fè yon lyen ansanm. Ok. Nou gen nimewo 1, number 1, entèvansyon pou timoun ki gen dezòd devlopman. Sa vle di, what does that mean in English? An intervention for children with developmental disorders. Ok? Ok. Nou itilize an jeneral, nou tout la nèt. Sa yo m sot di an, an jeneral, pou ofri yon entèvansyon ki estriktirèl a paran yo, pou enstwi paran yo, e pou timoun yo ki gen defi nan devlopman yo. E analis konpòtman, behavior analyst, ok, behavior analyst, analis konpòtman yo sèvi ak teknik ABA la, aplikasyon nan analiz konpòtman ke nou etidye an, pou ede timoun yo nan yon bagay ke yo fèk ap aprann, acquisition. Yo fèk ap aprann yon bagay, e pou yo jeneralize sa yo ka aprann nan, de konpetans nouvo, tankou kominikasyon, entèraksyon sosyal, ak konpòtman, epi adaptif lan se sa yo fè pou ede tèt yo, ok, e pou ede tèt yo, ni anviwònman, moun ki nan anviwònman yo. Ok, number 2, modifikasyon konpòtman, behavior modification. Prensip sa pou aplikasyon nan analiz konpòtman ABA, sa, prensip sa a sèvi pou modifye konpòtman timoun yo, pou yo aprann konpòtman ki apwopriye, ki e ak diminye konpòtman pwoblèm, sa kapab patikilyèman benefisye nan amelyorasyon nan konpòtman sosyal ak kominikasyon timoun. Ok? Nou genyen pwogram endividyèl, individual program, ok? Nan ABA, yo endividyalize pou satisfè bezwen espesifik chak timoun. Analis konpòtman yo evalye fòs ak feblès timoun nan e kreye yon plan entèvansyon pou ankouraje devlopman timoun nan nan divès domèn. Now, apwòch ki baze sou done. Done an vle di data. Data oubyen data. Ok? Data driven approach. Ok. Ok. Apwòch sa a, li repoze sou koleksyon ak analiz done, done, data, pou swiv pwogrè yon timoun ak aj, kòmsi, pwogrè timoun nan epi entèvansyon yo ak kòmsi, konsekans yo, ok, consequence, ok. Nou genyen apwòch sa a ki baze sou done, ok, pou ede yo, asire ke timoun nan fè avans devlopman an byen, ki asire ki gen sans. Done an, data, ki sa l vle di? Ok. Se yon sòt de rapò ke nou menm nou fè, ki se nan metye nou, Applied Behavior Analysis, ke nou fè pou nou pran, pou nou bay bòs nou, paran nou, ok, pou nou gen yon rapò sa kòmsi, kòm dokiman. Ok, pa egzanp, ke m ap pran. Pa egzanp, si timoun nan, pa egzanp, li, pa egzanp, mwen, bon, ok, pa egzanp, bon, mwen, timoun nan, li frape tèt li 5 fwa. Frequency, n ap di, e nou gon yon sòt de data, done, n ap fè, n ap mete l frape tèt li 5 fwa, sa se frequency. Sa se nou pran data nan metye nou, ok? Sa vle di, sa vle di ke se yon analiz konpòtman ki kapab konte sou kantite fwa yon timoun di, maybe, please. Si timoun nan rete la, l ap pede fè echolalia. Mwen di yon bagay, timoun nan repete egzakteman menm bagay la m di an, e chak lè m di yon bagay, m ap pral kounye, oubyen lè m fin di l, li repete li, kounye a li chita repete li, repete li, repete li, repete li 10 fwa, m ap konte konbyen frequency an, m ap mete l repete nenpòt 10 fwa. M dwa di, m dwa di, repete, di, my name is, olye pou l di, my name is Schubert, l ap di, di my name is, di my name is, li rete la kole l, di my name is, di my name is, li di l 10 fwa, kounye a m oblije ap kolekte evidans yon done. Nou gen event recording, nou gen duration. Si kounye a la, li di l pou nenpòt 10 segonn, fò m ka mete l nan yon done, nan yon rapò pou m fè, ke l repete l pou 10 segonn, sa se duration, duration. Si ke nan event recording sa, se yon lòt metòd. Si ke li event recording nan, sa vle di konbyen fwa timoun sa, pa egzanp, li, fwa yon timoun leve men l pou l poze yon kesyon nan klas. Ok? Kounye a, m ap wè si menm kote pwofesè a fin di sa li fin di sa l di an, epi lè li leve men l, li poze, li leve men l, li leve men l, l ap disrupt klas lan, fò m kapab konnen konbyen fwa sa fèt. Sa se event recording, sa se yon lòt done. Se sa k rele done. Bon, pou rezime, pou rezime, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo nou fè, tout bagay sa yo ansanm. Behavior analyst lan li plis fè So, m sot ban nou metòd sa yo, done sa yo, m pa di yon developmental specialist fè l, li gen yon lòt bagay ke l fè, li gen lòt done pa li. Lè ke ou mennen timoun nan nan Early Steps, ou mennen l depi nan laj 3 zan, I mean nan laj 1 an, 2 zan, ou wè l gon pwoblèm, oubyen 6 mwa, nou teste l sou 5 area devlopman sa yo, mwen paran ki gen timoun, tanpri, mennen yo, nou teste yo, nou evalye yo, nou fè yo konnen yo gon pwoblèm, nou voye yo kounye a la pou y al pran terapi deyò a, pou travay avèk yo, ok? So, se sa m t ap di, depi nou gen timoun yo gen pwoblèm, kèk bagay, al tcheke yon behavior analyst, al tcheke PLAAFP, fè si nou jwenn yon referral nan men doktè, epi pou yo kapab ede pou timoun yo gen konpetans nan sosyal, nan fason konpòtman yo, nan kominikasyon, nan devlopman timoun yo, pou yo amelyore nan divès fason, e ki baze sou evidans ke nou gen nan metye nou, e nan tout lòt metye sa yo. Ok. Mèsi bokou. Ok, bon, m ap gade m wè la. Dan, ou pa gen anyen w ap ajoute? Non. Ok. Bon. Bon, m gade pou m wè. Nou genlè pa gen kesyon, non? Moun yo genlè t ap swiv bagay la kòmsi. Moun yo swiv avèk atansyon, pa gen kesyon. Pa gen kesyon. Donk, nou rete pou nou salye entèvenant lan, li fè yon briyant entèvansyon pou nou aswè a. So, apre sa, n ap di l mèsi, nou, se pitit ka li ye, nou espere ke l ap tounen ankò, e pa premye fwa, donk se p ap dènye fwa tou, nou espere ke l ap tounen ankò. Apre sa, nou rete pou nou salye tout moun ki te la yo, e tout moun ki fidèl avè nou, nou gen e Madam Naïka Joubert ki te la, nou di l mèsi, Myriane Jean, nou di l mèsi, epi Flonè Jean Baptiste, apre sa nou te gen Koji Sekam, Ifrosiane Ville, Israël Fils-Aimé, Abel Louissaint, e Yarly Jean Baptiste Fils-Aimé, Antoinette Marty, e m gen yon moun pa wè aswè a, m gen de moun pa wè aswè a, men m ap salye kanmenm, se Euve Jude Saint-Val avèk Tati Louloune te la tou, nou di l mèsi. Apre sa, nou gen nouvo moun ki se Ovid Panor avèk Chachou Jean, epi Loulou tou, Hilary ki monte aswè a, donk se kòm se konpayèl li ki fè l monte. Donk nou rete pou nou di tout moun mèsi anpil, pou eskize Dan, Dan ta sanble li fache la, paske m pa t entwodui l, men ou ta sipoze konnen se pa espre m fè, piske m t ap eseye pran entèvenant lan, donk m pa t ka pran l, genlè se yon ti jan strese ki te fè sa. Dan pa yon bon zanmi non. Kite m di w sa. Lwen de la, m pa fache. Bon zanmi menm non. Dan le cerveau genlè t ap, genlè mesye Dan genlè t ap vrèman swiv bagay yo. M pa konnen si se paske se yon sijè ki yon ti jan nouvo tou dèfwa pou pèp ayisyen yo, pèp ayisyen an. Bon, nou vrèman kontan e nou te swete tout moun yon bon ekout e nou ta renmen pou tout moun swiv nou sou paj Facebook, pou tout moun tape sou paj Facebook Schubert Abreu. Depi w li tape non Schubert Abreu, w ap wè m gen nenpòt 3 paj. E depi w wè m fè menm konsa kwaze a, se a e se mwen. E ou mèt ale sou Instagram. Instagram mwen se Shuby, S-H-O-U-B-Y underscore Jean, J-E-A-N. Fò m toujou ap reflechi. J vle di J. Fò m pa di l an J. Yeah. E underscore Jean. So, w ap wè m on Facebook, Schubert Abreu, and on Instagram, Shuby_Jean. W ap wè m tou sou YouTube. Mwen se yon YouTuber as well. E mwen genyen YouTube video ke mwen konn poste chak semèn. N ap wè ke mwen pale non sèlman pa sou otism, mwen pale sou devlopman timoun, mwen pale sou etikèt, kòman pou yon moun dwe aji nan sosyete an, kòman yon moun dwe pale, kòman yon moun dwe ye menm lè w ap mache, menm lè w al yon kote, kòman w dwe chita, tout bagay sa yo, e nou gen pou nou pale de tout sa yo. Nou genyen menm teknoloji nou vle pou nou pale, pou nou montre moun yo kèk bagay sou teknoloji. Nou gen kèk moun sitou ki konn vini devan nou, sitou kòmsi menm nan travay lan, yo pa konn sa pou yo fè avèk teknoloji an, teknoloji ap kale nou. Men mwen pa di m fò, men kèk ti bagay ke mwen konnen, ke m ka montre, e sou YouTube channel mwen. YouTube channel mwen se Multiverse Teach. Ki fè m rele l konsa, Multiverse Teach, pou m kapab montre plizyè vèsyon de yon seri de bagay ke mwen pale sou li, pa sèlman sou otis, men yon plizyè vèsyon de yon seri de aplikasyon ke m ap montre nou pou m aprann nou de yon seri de bagay. E so, li vrèman anpil nan men nou, nou gen pou nou fè, chak lè w ap wè mwen fè videyo yo, yo fèt sou plizyè lang, yo fèt sou anglè, kreyòl pli souvan. Yon lè m dwa m fè m gen yon ti foli m fè yon ti espanyòl ladann, menm lè si m pa konn anyen nan espanyòl la. M fè yon de twa grenn mo nan espanyòl la. E pou nou ka ankouraje pou moun vini, pou yo tande, paske nou fè videyo an, pa sèlman pou Ayisyen, men pou nou kapab gen yon multiverse, yon divèsite de moun ki vini, e nou pa sèlman keyi yon sèl ekip, yon sèl odyans, e se sa k fè nou fè l konsa, ok? Multiverse Teach. Depi w wè ou tape l, w ap wè Multiverse Teach an, yo kole, tou lè de mo sa yo kole, ok? Merci beaucoup. Wi, donk, fè, nou pral mete yon fen nan emisyon an, kankou m te pa, m te jan m te kòmanse l la, m te pale ke, m te di ke nou te kòmanse l avèk yon sitasyon pou nou te montre ke nou te mete l an relasyon avèk sa k ap pase nou menm, nou menm ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Donk, nou menm nou kòmanse fè yon ti kotizasyon pou nou te ka patisipe nan kanal la, men nou te fè l ant fanmi, donk sa vle di ke krab la poko gra, nou poko voye l. Si toutfwa yon moun ta vle patisipe, ou gen dwa ekri nou. Ou gen dwa ou gen dwa ekri m nan Messenger, pale pou chanje nan Messenger. Men an reyalite, se pa yon bagay ke nou renmen fè kòmsi pou n ap mande kòb oubyen pou nou fè yon kotizasyon pou nou patisipe nan yon bagay. Sa vle di ke li pa yon obligasyon. Li nesesè, men li pa yon obligasyon. Li pa yon obligasyon pou nou fè sa. Donk, m pral kite nou, donk m ap di Dan eskize du fait que mwen pa t entwodui li, m espere ke sa pa rive ankò. Donk, se pa fòt mwen Dan, w a padone nou pou sa. Antouka, m ap di entèvenan lan yon gwo bout tonton mèsi paske sijè a te trè, trè enteresan. M espere n ap jwenn ou ankò pwochèn fwa. Mèsi anpil, Madam Abreu. M ap kite nou sou yon sitasyon, ya, m ap kite nou sou yon sitasyon, padon, e ke doktè Jean-Marie Théodat te site nan yon emisyon ke l te fè, m pa sonje non emisyon an non, men m ap di nou sitasyon an, nan kad aktyalite sa k ap pase antre Ayiti avèk Sendomeng, kankou, Repiblik Dominikèn, padon, m pa renmen di Sendomeng lan, e kankou m te anonse l depi nan debi emisyon an. M ap pral li l pou nou, sa se Jean-Marie Théodat k ap pale, se pa mwen menm. Un président de la République se déconsidère lorsqu'il intervient dans un dossier aussi banal que le percement d'un canal. Luis Abinader est ridicule. Il rentre dans l'histoire d'Haïti comme un matamor. Sa se panse Doktè Jean-Marie Théodat genyen sou zafè k ap pase ant Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Mèsi tout moun, a la pwochèn, mwen te kontan avè nou aswè a. Mèsi Madam Abreu, mèsi Dan, a la pwochèn. Tou lè de moun sa yo se mèt kay. Mwen menm se envite a, se Madam Maritza Jean Baptiste avèk Mesye Dan. Moun sa yo se yo menm ki mèt kay, se yo menm ki te fòje, pale pou chanje, e se yo menm ki mèt koze a, mèt beton an, depi nou bezwen poze yon bagay, kesyon, oubyen nou ta menm bezwen yon kontak yon moun, nou ka al devan yo pou nou di, e moun sa, tèl jou, tèl jou, oubyen tèl bagay, kòman m ka an kontak avèk li, oubyen pou poze yon kesyon sou sa yo fè, ou konprann, oubyen pou menm kòtize, pa vre, kòtizasyon, pou bay, pou nou bay pou ede sa yo di ap fè pou Ayiti an, nou mèt ekri yo sou paj yo, mwen t ale menm nan ekri, tou lè de ap jwenn mesaj nou, youn la de ap ka reponn nou, e nou di nou mèsi davans, ok, pou patisipasyon nou. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Ok, a la pwochèn, mèsi, bye bye. Bye. Mèsi. Gon moun ki mande kontak mwen. Lavi pa fasil. Ok, m ap, lavi pa fasil. M ap ba ou kontak mwen, ok? Ou mèt ekri m sou Messenger, chache m. Schubert Abreu sou Facebook, e w ap jwenn mwen, ok? A-B-R-E-U. Schubert A-B-R-E-U. W a reponn li, si w a monte sou sit la, w a reponn li. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, yo fèmen, wi. M poko non.